Alo, alo, jodi ki se dimanch 17 me a, an prelid a fèt bikolò nou an, ekip Ann Kenbe Okay Pwòp deside mete men nan lari a, deside motive moun yo, deside edike, sansibilize pèp Okay lan pou nou demontre yo ke fatra nan lari a yo, li pa enpòtan, li pa evidan, li pa bon pou sante yo, yo pa evidan tou pou sitiyasyon ekonomik vil la. De ce fait, ekip la jodi a, nou te mobilize kote ke nou te, depi 2 semèn de sela, nou t ap sisite moun yo, pote donasyon jan yo kapab, ankouraje aktivite an, swa avèk bale, pèl, bwouwèt, e sa ki rann aktivite a plis posib, se angouman jenès kayèn nan. Ide Ann Kenbe Okay Pwòp, li emane de yon gwoup blogè, alò ki pote non byen antandi de Koneksyon Blogè, ki gen ladan li dè atis, dè mannken, dè blogè, tout sa jis pou n demontre ke ansanm, lè nou inifye nou, nou ka pote mesaj la pi byen e y ap touche plis moun. Ann kenbe vil Okay pwòp! Byen antandi, jodi a se yon lansman ke l ye, donk nou tou mete kò nou deyò, se an prelid a bikolò lan. E sou pe, n ap genyen de pwojè ki ap vini tankou de poubèl ke nou vle mete a dispozisyon pèp la, e sitou nan koze, alò nou ka remake tou ke vwari lamèri a, sou sa tou n ap voye yon gwo kout chapo pou lamèri ki ap fè yon travay kolosal nan vil Okay, paske nou ka remake jou ki te pase yo, malgre tout inondasyon, men Okay fatra pa t vrèman bay pwoblèm. Donk, dezyèm bi, oubyen dezyèm faz ke pwojè a li menm li pral kouvri, se de fòmasyon, paske wi aktivite an fèt jodi an, men li pa sèlman rete avèk nan kad netwayaj la, men tou se yon sistèm ke nou ap refòme, kit se nan sansibilizasyon, kit se nan fòmasyon, e sitou nan koze ekonomik tou. Paske avèk fatra ke nou pran jodi an, nou deja gen akò avèk yon antite ke nou pral bay plastik yo e an retou yo menm y ap ban nou bale avèk flè, etsetera, jis pou demontre ke po jina yo ki nan lari a, yo ka sèvi olye ke nou sèlman lage yo nan lari a ap polye lè la. Nou bay popilasyon kayèn nan randevou pou out pwochen. Neyanmwens, byen avan out, nou genyen de brib de pwojè ki pral soti, toujou nan kad inisyativ sa, byen antandi. Monchè, onètman, alavni, sa pou mwen, sa mwen ka prepare, mwen menm, menm nan Antoine nan Gomye, pa konnen l, pa ka di anyen menm de li. Sof ke nou mande nou pou nou konstan ansanm avèk nou, pou nou ankouraje sa k ap fèt la, epi an retou nou menm, tout sa ke nou pwomèt, tout sa ke nou menm nou gen an plan pou nou fè yo, pou nou reyalize yo, e vil la ap kontan, peyi a ap kontan paske nou bezwen sa. Ok, premye mesaj mwen li ta pou jenès lan, paske an depi de tout kòmantè, an depi de tout sa ke, tout jan ke y ap diskrimine jenès lan, men nou rete kwè toujou gon yon ti minorite ladan l ki di ke yo menm, yo konsyan ke yo gen erè, yo konsyan ke gen anpil fay, neyanmwen, men anpil chay pa lou, nou vle yon chanjman e n ap mete men pou sa. Konsèy mwen oubyen si m t ap gen yon mo pou lòt depatman, lòt komin ki pral gen pou gade videyo sa, se ke Ayiti bezwen sa, pa mete nan tèt nou ke travay ke nou vle fè a se lamèri ki pou fè l, paske se yon chèn ke li ye. Se m ap mete men, w ap mete men, Okay ap mete men, Grandans mete men, Lwès mete men, e chanjman ke nou tout ap pwone a li menm l ap arive posib. Ok, alò nou pako gon yon paj fiks pou nou di ke bon sa se staff Ann Kenbe Okay Pwòp. Neyanmwen, jèn ki fè pati de staff lan, se de jèn ki trè koni nan Okay, se de jèn ki trè koni nan chak sektè respektif yo. Yon moun ki rekonèt mwen, yon moun ki gen li a, swa se kèk followers sou TikTok, sou Instagram, sou Facebook, pa ezite rantre an kontak ansanm avèk nou, ekri nou, jwenn nou pa medya yo, byen antandi ki ap poste videyo sa yo, e konsa nou menm yo kapab sipòte aktivite a jan yo kapab. Non pa m se Suze Antoine, mwen se yon jèn ki angaje nan komin Okay. Jodi an la, nou konnen l deja ki se 17 me 2026, se yon moman, se yon jou kote nou gon pakèt jèn nan vil Okay ki te pran yon inisyativ kote yo vle pwòpte vil la. E se yon bèl aktivite ke li ye. Pou maten an la, nou deja reyini Kwa 4 Chemen. Ok, nou reyini Kwa 4 Chemen e m panse nou pral pase yon bèl jounen ansanm e pou vil la rete pi pwòp ke jan li ye a. Jan n ap swiv li la, nou gentan wè jèn yo gentan la, yo reyini e nou gentan gen yon pakèt materyèl ki disponib deja, ki disponib deja. Nou gen tankou bale, nou gen bale, nou gen bwouwèt, nou gen yon pakèt lòt bagay ankò ki gen pou yo vin la. Jan n ap gade a la, nou gentan gen yon pakèt pèl, bale, bwouwèt ki disponib. Epi nou gen tout jèn yo la tou ki prezan maten an, ok, ki prezan maten an pou yo rann vil yo a pi pwòp, pi bèl ke posib. Ou konprann? M panse se yon jounen kote nou pral pwòpte vil la, men e pa sèl pou jodi an, e pa sèl pou jodi an l ap ye, se yon aktivite k ap kontinye a chak fwa nou menm nou mete tèt nou ansanm pou nou rann vil nou an pi pwòp. E nou ta renmen pou tout vil nan peyi nou an toujou rete pwòp menm jan avèk vil Okay. Men jisteman, ekip lan remèsye nou e ekip lan salye angouman nou. Donk, gen nan nou ki jwenn mayo deja, genyen ki poko jwenn. Nou ka remake ke nan jou konferans lan, nou te pataje ansanm avèk nou pwen de repè ki pral disponib toutolon de pakou lan yo. Donk se konsa tou materyèl yo pral distribiye. M ap pale de bwouwèt, de pèl, paske chak repè yo ap gen yon chèf de fil e ap genyen 2 asistan. Poukisa? Se pou antisipe tout domaj ki ka genyen o kou de pakou an jodi an. Paske nou gen yon trafik ki vrèman dens nan Okay nan moman an, nou genyen, bon, se relasyon moun avèk moun p ap janm fasil, ka gen ti mezantant, tou sa. Donk, nan lojik pou tout bagay pase, pou tout bagay dewoule byen, donk chak pwen de repè yo, nou pral nome yon responsab avèk 2 asistan. E donk, jan ke m te di l pou bwouwèt yo sitou, donk nou remake ke nou gen 11 bwouwèt, yo chak pral dispatche an fonksyon de pwen de repè yo. Antretan, s'il y a une question, nous sommes disponibles et disposés pou nou reponn yo. Si pa gen kesyon, n ap pase dirèkteman a fòmasyon pwen de repè yo. Li enpòtan pou leve men w anlè pou mande staff la. Donk, yon fason pou nou kapab pèmèt nou pi alèz e sa nou ap fè pase yo tou pou yo pase pi byen, nou ka remake ke gon diferans nan koulè mayo an yo. Donk, moun ki avèk mayo blan yo, se swa yo nan staff la dirèkteman, swa se medya, fotograf ki anbrase ide a ansanm avèk nou. Donk, sito ke, yon fwa ke nou wè yon moun avèk mayo blan, nou pa neglije abòde li pou nou poze l kesyon, pou nou pote yon sigjestyon, oubyen pou nou jisteman denonse yon bagay ki pase pandan pakou la. Tout bagay oke, tout bagay klè. Tout bagay klè. Bon, m konnen ke li, alò li trè bon le maten pou pran yon ti dlo a jen. Bon, petèt gen moun ki a jen, petèt gen moun ki gentan, paske m te wè la, sou bò sa plizyè t ap manje ze, etsetera. Donk, an atandan ekip la pase, plase chasè dlo yo la pou nou, nou pa ezite, nou pa bezwen vin mande, nou ap leve ti dwèt, èske nou ka pran dlo, etsetera. Men pa gaspiye yo, men si nou swaf, se pou nou pase, pou nou bwè. Pa jete sachè yo atè tou. Mèsi bokou. Dayè, n ap remake ke nou mete yon gwo sachè nwa ki disponib la. Paske si se nou menm ki ap fè travay la, nou menm ankò, nou pa ka ap dedi sa nou ap fè a. Nou pa ka ap demontre le kontrè. Donk, egzanp lan jodi a, se nou menm ki pou trase l pou sila ki ap vini demen yo. Yo souvan atribiye jenès ayisyèn nan a yon jenès ki mò an swa, men jodi a, m panse ke nou tout ki la, nou tout ki chwazi pran pa nan aktivite sa avèk nou jodi a, nou di wo e fò ke jenès la la, jenès la konsyan e jenès la vle enplike l. Mèsi bokou. Sticking Broadcast.